M ekri moun yo menm. Fòk ou fè sa, Andrea. Èske ou konnen konbyen mesaj m gen? Yeah, m konnen nèg y ap anvayi w, but. Aprè live la, 600 moun ki swiv mwen wi. A men, 6 gwo a ka ladann, nèg volan ka ladann. Men si nèg la fin pale avè w, ba nèg la espwa, fòk ou ekri l, cheri. Wè. Andrea genlè sou foulay. Andrea, ou genlè yon bon ti foulay wi. Andrea, ou genlè yon bon ti foulay wi. Non. M pa sou foulay. A men, e, bon, m te di w rele jodi a pou te ban nou update e pa rapò avèk moun nou te ba w yo, aske pa ou pa menm pale avè yo menm, sa vle di ou pa gen update pou bay jodi a menm, non. Men mèsi kanmenm dèske w te voye demand lan epi te patisipe. M pral ba w yon update nan yon semèn. M pral pran tan m, m pral pale avè yo. Ah, foulay. Foulay. Bye bye cheri. Mèsi anpil pou demand lan. Ok? Non, se vrè. Kontinye dòmi men nan fouk. Bye. Se vre, se vre. M pral pale avè yo. Ah ben ok. Bonne chance.